Bonjou, bonswa, bon retou sou chèn nan. Sè Mike, ann fè lajan sou entènèt la. Ebyen, se toujou yon reyèl plezi pou mwen, pou mwen avèk nou ankò yn fwa, pou mwen prezante nou ti kras nan konesans sa ke m konnen. Jodi a, youn nan bagay ke mwen vin pale avèk nou, se konsènan kòman ou ka devni milyonè nan fanmi ou. Kòman ou ka devni premye milyonè nan fanmi ou. E sijè sa ki se kòman ou devni milyonè, li enterese anpil moun. E sitou gen kèk moun k ap gade m la k ap di, ah, Marcel, se pa kòman devni milyonè non aktyèlman la nou bezwen, men se kòman avèk sitiyasyon lavi di sa pou nou arive fonksyone tout bon. Ebyen, mwen genyen bon nouvèl pou nou. Jodi a m vin pataje avè nou 5 pwen. Pa bliye depi nan kòmansman mwen te di nou, pou mwen menm vin milyonè sa pa vle di sèlman pou w fè siksè kote ke ou gen anpil kòb. E pa sèlman sa. Premyèman, pou arive gen anpil kòb, ou dwe, kràn ou dwe fèt byen, e ou dwe gen yon kè ki vrèman disponib, e ou dwe gen yon panse ki vrèman fokis. E toutotan ke ou poko fin arive admèt pwen sa yo, mwen garanti w ou lwen pou rive pami youn nan milyonè ki egziste yo. Menm pou menm arive pami moun ki fè siksè, ki jis ap viv. Jiska mentnan, e pale anpil sou sijè sa, sitou nan sitiyasyon nou ye an Ayiti, e sitou nou menm Ayisyen, se yon pèdi tan si n ap pale anpil, paske m sonje dèfwa lè m konn ap gade de chèn YouTube, e m ap chèche kòman pou m arive fè lajan an liy, ebyen pale anpil yo dèfwa yo konn dekouraje m. E mwen, mwen gen yon objektif, mwen gen yon detèminasyon pou mwen ede nou avanse ti pa ti pa, sitou moun ki ap tande m, ki ap koute m yo, e ke mwen ta renmen dèfwa nou itilize pwen yo, men li p ap fèt nan yon jou, paske mwen menm tou m nan pwosesis la, m pa vin di nou ke m rive deja, m pa vle de moun k ap poze m kesyon kote lajan w, èske w milyonè deja ou menm, non. Men sa ke m vin di nou se ke ansanm ansanm si nou fòme lespri nou, nou ka arive youn nan moun ki milyonè yo. Ou gen dwa, ou menm k ap tande m la jounen jodi a, gen dwa se ou k rive avan m, men esansyèl nou nan wout la e n ap kenbe men youn lòt e n ap avanse. Ann al gade e pwen ke mwen pote pou nou jodi a. Pwen mwen pote pou nou jodi a, li sòti e nan youn nan milyonè ke anpil nan nou konnen, ki se fondatè Alibaba, ke yo rele Jack Ma. Ok, nou tout te konnen Jack Ma li menm, e bon, si pa nou tout, anpil nan nou konnen ke Jack Ma li menm se yon moun ki te konsidere tèt li, li pa t janm konsidere tèt li, men si n ap gade istwa l, n ap di se yon moun, jan nou rele an Ayiti, ki kreten. Men se pa sa menm, paske kreten li menm, sa se pa yon bagay ki egziste, unless ke ou mete l nan lespri w e ke ou vle kwè l. Jack Ma li menm, li di ke plizyè fwa li ale lekòl, li pa t janm pase, e ke lè l resi pase yo, bon, sa te gentan pran anpil tan. Li al enskri nan lame, nan polis, li pa bon. Li al enskri nan KFC, nou rele l KFC, ok, ki se yon kote ke yo fè vyann poul, etsetera. Yo t ap pran, yo t ap pran, yo te 25 moun, yo pran 24 moun, e ke gen li menm sèlman ki pa, se menm ki pa bon. Menm jan nan polis la, yo t ap pran 5 moun, ebyen, se, yo t ap pran 5 moun, non, yo 5 k al konpoze, eskize, yo 5 k al konpoze, ebyen, 4 nan yo bon, ebyen, se li menm sèlman ki pa bon. Men, Jack Ma gen yon bagay ke li toujou di. E sa fè, mwen tande e pale li yo anpil, e sa ke l degaje yo anpil, paske li twouve ke anpil nan nou ka vin youn menm jan avè l, esansyèl nou mete nan tèt nou espri sa yo. Ok, li pataje 5 pwen nan youn nan diskisyon l te genyen sou entènèt la, ebyen m te eseye mete 5 pwen sa yo an kreyòl. Premye pwen an se, tout sa w panse ou ka atire vè ou menm. Tout sa ke w panse, sa lè. Silvouplè, nou ka pran ti tan avè m kounye a la, ekri pwen yo silvouplè. Pran plim ou, pran kaye w, ekri pwen sa yo, paske m konnen a l'avenir l ap ede w. Premye pwen Jack Ma li menm li pataje se tout sa w panse ou ka atire l vè ou menm. Bagay sa tèlman s on verite, m tèlman fè esperyans avèk premye pwen Jack Ma la, mwen santi mwen asire m pou m ban nou l kòm yon konsèy jounen jodi a. Kèlkeswa kote w ye la, lè w fin pran kaye w ekri pwen sa, pran kèlke segonn reflechi. Kisa jounen jodi a la ou imajine? Ebyen tout sa ki parèt nan panse w, ou ka atire l vè ou menm. Paske gen youn nan yon moun ki reyisi ki te di, depi ke ou ka panse l, m kwè se youn nan filozòf yo, depi ke ou ka panse l, ou ka reyisi l. Depi l te vin nan panse w, poze tèt ou kesyon, poukisa pa yon lòt moun li vin nan panse? Ou pa konn gen yon bagay k ap pase nan tèt ou, yon sijè oubyen yon espri biznis, kèlkeswa sa k ap pase nan lespri w la, yon panse ke w leve nan maten w fè, e w ap eseye esplike l a plizyè moun, youn pa rive konprann sa w ap esplike a, pandansetan w santi w ap viv sa ke w ap esplike a, ebyen se paske ou gentan gen nan ou menm posiblite pou reyisi sa ke ou panse a. Ban m fè yon ti avanse pwen Jack Ma la. M te di l dènyeman nan yon videyo m te pataje, m pa konn si se dènye videyo avan yè la, oubyen si e videyo avan yo, ok. Si ke ou ap panse a yon travay, ebyen imajine w ou anndan travay la, imajine w nan biwo a, imajine w w ap delivre pou sèvis ou, eksetera. Kèlkeswa sa ou rive panse a, ou ka achive l, ou ka fè l materyalize. Kèlkeswa sa k vini la, li ka materyalize. Sa se youn nan premye pwen Jack Ma yo. Tout sa w panse, ou ka atire l vè ou menm. Eskize m kounye a la. Piga ou tèlman panse negatif, paske panse negatif yo tou ka atire vè ou menm. Se sa fè, toujou afime bagay ki pozitif sou lavi ou, evite pwononse sa ki negatif. Pa egzanp, mwen pòv, mwen pa gen anyen, o, m pa espere anyen demen, a, kisa m, bagay negatif yo, se paske w pa reyalis, men evite pwononse sa k negatif sou lavi ou. Paske si moun repete l, ou ka anile l. Men lè se ou k ap repete l sou lavi ou, m garanti ou, sè m, frè m yo k ap tande m jounen jodi a, li vrèman difisil. Ok? N ap pral gade pou dezyèm pwen an ke m te pote pou nou ki se kwè nan tèt ou. Afirmatif. Mwen garanti w, si w pa kwè nan tèt ou bon, ou pa tèlman nan wout siksè, ou plis nan wout echèk. E se sa Jack Ma li vin di. Paske imajine w Jack Ma ki ale konpoze a plizyè moun, ebyen, e kale plizyè, ki tante plizyè bagay, for sure, lè l tounen nan fanmi l, e yo ka di l konsa, oubyen zanmi l konsa, a monchè, ou chèche twòp, ou wè ke ou pa kapab. Gen moun k ap arive di l sa. Men, li te kwè nan tèt li, se sa k fè jounen jodi a, li gen pi gran antrepriz nan monn nan, sitou nan mache chinwa a, e ke li se youn nan milti milyonè ki egziste. Sa se yon envitasyon avè nou. M ap fè yon ti kras ale pi vit paske m pa gen anpil tan. An nou ale dirèkteman sou twazyèm pwen ki se pase w, ok, pase w pa dwe egal ak fiti w. Ok. Sa m vle di nou pa la. Sa m vle di nou pa la, se pa kite sa ki te rive w. Se sa Jack Ma eseye. Pa kite pase w egal a fiti w. A vle di, pase w te negatif, non? Pase w negatif, ou fè echèk, eksetera. Ebyen, demen si Dye vle pa dwe toujou negatif, apre demen toujou negatif. Ou konprann sa m di a? Sa ke pase w pa dwe egal a fiti w, ebyen, se chak echèk ou pran, eseye konvèti l a siksè. Pa bay pwoblèm nan, echèk la valè. Pa pèdi tan w nan sa moun te fè w. Gade ki leson w ka pran nan sa moun te fè w la pou w arive prezante tèt ou nan yon lòt fason. M te nan yon travay, m pran desepsyon. Kòman m ka fè nan 10 an ankò nan travay mwen ye pou m pran pwomosyon? Amen wi. Ban m repete sa m di w la. Ou te nan yon travay ou te pran desepsyon. Pa gade desepsyon an kounye a. Gade pou w wè anndan desepsyon sa a, kisa w ka fè demen si Dye vle nan travay ou pou pran pwomosyon. Ok? Sa se sa ke nou dwe fè. Paske lè w ap pèdi tan nan sa moun te fè w ki negatif, ebyen ou jis gache avni w, pandansetan ou gen de bagay pozitif ou te ka fè. Ok? Se yon nivo, se yon inivèsite ou ale ou pa pase, eksetera. Se yon nivo ou bezwen atenn ke ou pa vrèman reyalize. Ebyen, sa ki enpòtan ladan l, se al etidye plis. Ok? Lòt fwa lè w al konpoze pou w ka pase. Oubyen gade ki ti erè ou te fè, korije l. Lè ke ou gen yon panse konsa, ou p ap kite pase w egal a fiti w, ebyen ou p ap bay moun responsab echèk ou. Se youn nan bagay mwen toujou di Bondye mèsi pou lavi m. M pa di m se yon moun ki reyisi, men m se yon moun ki nan wout reyisit la. Ok? Mwen pa janm vle bay moun responsab, ok, swa m ta al lekòl ta, oubyen m pa al fè inivèsite, oubyen si m pa ta fin lekòl, eksetera. M pa vle bay moun responsabilite sa yo. Mwen menm, se mwen menm ki pou wè, ok, nan tèl ane, m te fè tèl echèk, m te fè tèl esperyans. Kòman kounye a la demen si Dye ve lè tèl moun rankontre m, kòman l ap wè m kounye a? Èske m ap toujou menm moun nan? Èske pase m ap egal a fiti m? A, m te konnen manzè. Non! Se, ey, se manzè sa a m te konnen an. Yes! Se sa ke ou dwe travay ladan l. Ok, ou t al vann dlo a. Dlo pa yon move bagay. Men apre 10 an, èske kounye a la w ap gen yon boutik kote moun ap vin achte dlo pa pil? Ok? Se sa ki enpòtan. Pa kite pase w egal a fiti w. Ou te pòv, ou mouri pòv. Non, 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 non. Ou kòmanse pòv, sa se pase w. Ou fini gran. Ok? Sa se wout reyisit la. Sa se plan Jack Ma li menm li entwodui pou nou. An nou ale touswit nan katriyèm pwen an ki se bliye tout sa moun fè w e padone yo, konsa w ap bay tèt ou plis chans. Mwen di l deja la, si w padone lòt, ebyen se tèt ou ede. Paske si m pa padone yon moun, m ap ret ap reflechi de sa moun nan fè m mal. Plis m ap reflechi de sa moun nan fè m mal, ebyen se plis mwen menm m ap detounen tèt mwen. M pa ret sou ou. M pa ret panse de ou. M ka menm bliye w. Sa k pi bèl de mwen menm nan. Sa k pi bèl de mwen menm nan. Defwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, a, èske tèl bagay ki konn rive m, èske se tout bon bagay sa w ap kòmanse? Lè m gade m wè, en en, se pa vre. Mwen pa menm chonje sa moun nan te fè. Pa rete baze sou sa moun te fè w. Paske lè w rete konsantre sou sa moun fè w ki negatif, se tèt ou ou pa bay yon posiblite pou w avanse. So, sa se youn nan katriyèm pwen yo, bliye tout sa moun te fè w. Ok? Senkyèm pwen an se, gen bagay ou dwe abandone pou w reyalize pwòp objektif ou. Gen bagay ou dwe abandone, konsa tou gen moun ou dwe abandone, konsa tou gen kote ou dwe abandone, konsa tou gen plas ou dwe abandone, konsa tou gen inivèsite ou dwe abandone, konsa tou gen lekòl ou dwe abandone pou w ka arive reyisi objektif ou. Ok? So, se youn nan 5 pwen sa yo, m ret kwè ke nou pran yo, nou note yo byen, paske pwen yo yo menm yo te an anglè, m eseye tradui yo an kreyòl. Eskize m wi, m gon moun k ap detounen m la. Ok. Ya, yo te an anglè, m ap eseye tradui yo nan lang pa m, pou ke nou ka arive konprann 5 pwen sa yo. Ok? Se te yon plezi pou mwen pou m te avè nou jodi a, e ke konsa, mwen espere wè nou nan yon pwochèn videyo. Pa bliye abòne, klike sou bouton an pou di ke nou renmen travay la, epi si posib nou ka pataje l, epi tou pa bliye kite kòmantè tou pou nou di m kisa nou te panse. Mèsi, a la pwochèn. Bye bye.